Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rejwenn sou chanèl pa nou an Tande Koze. Jodi a nou gen yon koze pou nou ki cho. Toya, nou konn tande non sa. Dayè, jodi a non sa fè anpil pale anpil dans la République. Yo akize l kòmkwa ke se li menm ki ta touye ti pitit sa ki gen anpil talan ki rele Nègès Da. Ebyen, dam sa li soti nan silans li. Li pale anpil koze ke m pral envite nou talè pou nou tande sa ke li di. Dayè, li demanti fanmi yo ki ta fè kwè ke se li menm ki pou ta touye ti pitit sa, Nègès Da, e li bay anpil lòt esplikasyon ankò sou dosye a. Men avan, ban m pran yon ti tan pou m remèsye nou tout ki toujou gade videyo nou yo, mèsi pou sa. Kontinye abòne, konsa nou kapab ede nou pou nou grandi chanèl nou an. Mezanmi, mwen pap kenbe nou twòp, ban m fè nou tande Toya, dam sa ke yo akize kòmkwa li ta gen awè avèk lanmò Nègès Da. An nou tande mezanmi. Dezole Nègès, e ben jan w di l la se m pa t vrèman gen tan vre pou m te pran apèl e sa w di a tou jan w panse l la se sa l ye. Paske moun yo gen yon kote y ap pouse m rive, m ap gade valè lajan ke m eseye depanse. Moun yo tèlman ap pale yo di m poukisa ke mwen pa fè live pou m di Darwin malad. M ta gen yon timoun malad epi pou m al fè live pou m di li malad, sa vle di moun yo ta vle di ti lajan sa se ti lajan m ap jwenn. E yo pa janm ka di m sa Darwin genyen. Ou konprann? Lè yo pa di m se jalouzi lòt ti paran timoun, se pa moun deyò. Se pa moun deyò non. Se pa moun deyò, se pa kòmsi moun k ap wè Darwin. Moun deyò p ap atake Darwin. Men sa k fè m plis mal la, se paske yo menm ki nan sen m, se yo k ap fè m travay sa a. Li fè m mal. E atout ou tande y ap di tout pawòl sa yo, yo kite lòt timoun yo wi. Se yè wi m voye tout timoun lakay yo. M oblije voye yo ale malgre yo ap kriye, m di nou oblije ale paske la m panse moun yo vrèman depase lèbòn. Mwen menm m pa oze di anyen. Jiskaprezan si w mande yo sa Darwin te ye, y ap di w yo pa konnen. Mande yo. Sèlman sa m di moun yo, si nou tout nan Ginen, gon bagay ki pase konsa, w ap mande m pou m gen 21 000 dola pou m bay, san ke yo pa janm di m kisa l gen ak sa l pa gen an, ok? Epi mwen di, sa w konnen, nou nan Ginen, nou nan Ginen deja, poukisa k fè nou pa fè 21 mèch? Paske yon lwa, de lwa, twa lwa ka gen misyon, men tout 21 lwa p ap gen misyon. Men m poze 21 mèch sa k bay pwoblèm nan. Malgre yo te ale ansanm ak mwen, nou gentan bay 3000 konbyen dola. Lè m chita, moun yo di m danm, yo gen sesi, yo gen sela, m pa janm wè anyen nègès. Dayè kòm se yo ki te mennen m e yo ki zanmi e ougan m pa konnen, ou konprann? Yo pa janm di m anyen sa l gen. Kounye a m di o, m voye Darwin bay grann li, grann Darwin se manbo, epi yo pa bay grann li wè l ditou. Yo pa kite grann nan wè l ditou. Lè yo resi al kot grann nan, grann nan voye koze remèd. Yo annik di m konsa yo bezwen lajan pou y achte medikaman. M di pa gen pwoblèm, n a pase pran l nan demen pou yo pa mennen l ba grann nan ditou. Yo annik pran l, yo soti avè l. Yo di m e soti pou l soti, epitou yo di m e 21 000 dola. Sa sa vle di? Poukisa? E manman Darwin di m ka depase manman l manti. Pandansetan manman l poko fè anyen. Nègès, franchman, m tèlman pantan, m tèlman sezi, m tèlman santi m wont. Sèl bagay m ta swete Darwin ale byen. Paske Darwin pa merite sa. Sa vrèman, vrèman fè m mal. E yo konnen m prè, kèlkanswa moun nan k fè l la. M di yo sa, m di ann fè 21 mèch la, kèlkanswa moun nan k fè l la, nou mèt jis di m sa. Yo pa dakò fè 21 mèch. Poukisa? Jan nou wè la, sa se Nègès Toya ki t ap pale mezanmi. Li esplike bagay yo, li bay moun yo ki senp pou yo fè, men malerezman yo pa fè. Li demanti rimè k ap kouri sou li kòmkwa se ta li menm ki ta nan touye Nègès Da. Mezanmi kite yon kòmantè pou nou di nou sa nou panse de dosye a. Men anvan banm fè nou swiv kòman ke paran pitit sa li menm li t ap pale nan mikwo Tande Koze. An nou swiv. Ou se papa Da ki mouri, kounye a ou touye non. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toya ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm, mwen pran Toya, mwen pati avè l. Lè m jwenn nan sitiyasyon pitit la fè malad, mwen di Toya, n ap pati pou pitit la. Toya reponn, li di m, kisa m jwenn? Mwen di Toya, inesplikab, paske mwen menm, mwen deside pati ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toya, mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan, kote m mennen Toya, se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive, mwen pral la Dimizèn, pou m arive jis ale, jis nan kafou pou rantre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen, pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou li. Toya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toya 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan kon vre. Yo vann li nan kon vre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divino a la, Toya la. Toya di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. L ap trete pitit la. Toya voye m vin chèche pitit la nan mezon lakay mwen. A tout taksimann li ki se Sonsonn. M akonpanye Sonsonn mwen mennen pitit la bay Divino a. Li gade l. Kòm istwa sa yo nou konnen yo deja, nou deja gen yo. Kounye a, an en mo, kounye a li deja mouri, kisa, ki pwoblèm n ap konfwonte pou n fè antèman? 1, 2, 3, 4, ann ale. Bon, mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè w. Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo ankò pou nou. Non. A ki laj Da mouri? Da mouri a laj de 8 an. La nou a nou li 4 è la jodi lendi a. Ou poko ou depi yè Da ou poko resevwa apèl Toya? Non. Dakò mèsi. Repran nimewo yo tanpri. Avèk yon pwogram nan zòn nan. Li vin reprezante, li frape pòt kay manman pitit, papa pitit. Ò, nan lakou lakay pa m, li ranmase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm, plante pye bwa. Jis, li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lamò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan. Sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l. Kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman an di, bon l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman an li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, Menm kote li livre li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Toya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Toya reponn li di l pa gon adoken. Li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, nou pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l, m di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase, men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon oungan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, Se pou lajan ki koz se sak fè l trepase l pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm o kòmansman li nou te panse son bon bagay ke li tap fè. Men finalman sa ke l fè a li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa tòya fè m ke m santi ke son abi ke tòya fè m nan yon sans. E l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w. Ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si toutfwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante. Ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, Men pitit la arive viktim, tòya pa kanpe ansanm avèk yo, nou pa wè tòya sil ki lan pent ki lan. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay tòya, lè mwen rive, mwen jwenn tòya fon pakèt makrakri, li pran yon mesye li mare yon mouchwa lal, li pran yon lòt li mare yon mouchwa lal, avèk pou nou te jis te fon antant pou nou te konn kisa nou tap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive, Mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, 2 mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Semityè 21. An de ka, chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Tòya? Mesye ki ka Tòya, paske m pa konn mesye a, se Tòya ke mwen menm ki konnen, se Tòya ki mete mesye a nan lakou. Lè l t ap di sa, èske Tòya pa t prezan? Tòya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk. Ki reyaksyon Tòya? Tòya reyaksyon l, se kòmsi li kòm wè l ap lelele. A vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa, a vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye di l di l. Men, mesye a li menm lè l di sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. A vle di ke si mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, si l pa fè lòt, pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou n. Wi se nou lè nou rive nou ap pale avèk Toya mesye li pran li te mare mouchwa lal yo kounya menm kote a mesye a tonbe frape moun ap manchèt li frape moun menm kote a li vin reprezante l frape papa pitit la li frape papa pitit la lè l frape papa pitit la papa pitit la di ey pa touche m fè atansyon pa frape m ap manchèt wa menm kote a la ni bap li anbrase papa pitit la goumen demare pye menm kote a e gon lòt patnè yon frè papa pitit la. Tèt yo fon yo yo foule kout wòch nan tèt la kolè l mare lè lwa a vini li kite misye li bap lè misye pral dèyè pou l al separe li bap li pran misye li frese misye atè lè m gade m wè misye anlè l ap pase men frè a arive viktim la al pran kout wòch la tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè monchè lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò a oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? Men kijan nou te konn wè reyaksyon Toya fas a timoun? Kòman? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Toya, Toya ki ba l kout wòch la, paske li ki mete l sou tèren an. Avan sa pase, reyaksyon Toya fas a timoun yo, kijan l te ye avèk timoun yo? Kijan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Toya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin malad, jiskaske l mouri? Kòman, kisa l te, ki reyaksyon l te konn sèvi avè yo, èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre li l pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Toya? Konbyen nan zòn nan la? Ki nan men Toya? A, se yon tès ou ta fè pou w ka montre nou, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Èske l renmèt timoun yo la pou le moman? Li menm kote lè l fin espektak la, li mache l remèt tout di yo al lakay yo. L remèt tout timoun yo? Wi, l remèt tout di al lakay yo. Kounye a kot Toya, yo di Toya pa nan vil la la. Mwen menm m pa wè ti kout bon. Bon, pitit malad m pa wè Toya, li mò la jiske site m pa wè Toya. Dakò, mèsi. Èske nou konfime Toya mawon vrèman? Oh, depi m pa wè l pou mwen menm li mawon pou nou menm tou depi nou pa wè l li mawon. Ok, mèsi. Mèsi. Kounye a, ann nou jwenn papa.